Èske w te konnen plis yon fi fè sèks se plis li dous? Plis ke 3 ka gason ayisyen pa konn sa. Ki koze sa? Lè n ap tande yo di yon fi dous, an reyalite, se yon fi ki gen perine l a vajen l byen miskle. Pa neglije pataje videyo sa pou plis fi jwenn konesans sou sa. Avan ke mwen ale pi lwen, ban m site pou ou kèk pwen enpòtan ke ou pral gen chans dekouvri nan videyo sa. Ou pral gen chans dekouvri konsekans ki genyen sou bouboun lan lè ou pa fè sèks souvan. Nan menm videyo sa, ou pral dekouvri yon remèd natirèl k ap pèmèt bouboun ou rete pwòp e frèch. Kòm bonis, ou pral dekouvri yon lòt remèd natirèl ankò ki ap bon pou bouboun lan. Pou nou ka konprann pi byen, m ap fè nou konnen ke rejyon perine an se espas ki ant vajen an avèk twou dèyè a. Li fòme pa yon bann misk ki soutni basen an. Se li nou solisite lè fi an ap pouse pou l twalèt, oubyen pou pouse yon bebe. Plis li miskle, se plis basen fi an fò. Anpil gason panse fi ki dous lan se fi ki pa janm fè sèks souvan. Detwonpe nou oke ti mesye, paske pou fi an dous fòk vajen an byen sere peni an. Pou sa fèt, fòk vajen fi an ak perine fi an fò. Pou lè gason an penetre fi an pou vajen an byen kapte peni an. E se la gason an pral jwenn tout sansasyon nan mouvman ale vini an. Gen fi ki fè egzèsis pou sere perine vajen yo a. Medam yo konn itilize yon ti teknik tou wi pou kontrakte perine a vajen yo tou. Pou lè y ap fè penetre yo, yo jis konsantre anba yo e pouse basen yo vè lavan. Epi, lè peni an antre, gason an santi bon sansasyon. Kisa k koz sa? Vajen an pa yon twou jan anpil moun panse a. Vajen an se 2 pawa ki akole ki bay li. Pou yon doktè wè kòl matris yon fi, li oblije itilize yon materyèl pou ekate pawa vajen yo. Anpil gason panse vajen an se yon twou. M panse ke apre yo fin gad videyo sa, y ap sispann panse sa. Brèf, se sa k koz yo panse plis fi an fè sèks se plis vajen an ap lach. Poutan se pa vre, se kontrè a. Vajen an fòme ak plizyè kouch. Gon w kouch ki simikez, se la ki gen veso, e sa k fè si w fòse twòp sou vajen an, l ap bay san. Se sa k fè, si fi an pa byen mouye w al fè sèks avè l, l ap blese. Dezyèm kouch ki fòme vajen fi an se miskilez. Ladan l w ap jwenn misk. Se misk vajen an, perine an. Lè fi an ap bwase senti l pandan l ap fè sèks ki kontrakte l ki fè lè fi an ap bwase senti l, ou jwenn bon jan sansasyon. Se misk sa yo ki bay basen fi an fòs pou l pouse yon bebe nan akouchman. Gen fi, li gen bon miskilasyon vajen ak perine ke yo jwenn swa nan fè egzèsis, kontrakte perine yo, sitou lè y ap fè sèks. Se sa k fè plis fi an fè sèks, plis vajen l a perine l byen miskle, epi ede gason an jwenn sansasyon a plis plezi. Lè yon fi gen yon vajen a perine ki byen miskle, lè gason an rantre peni l, vajen an byen sere peni an. Se jan de fi sa yo, lè yon gason tache l pa mande rete. Tèlman bagay la bon. Gen gason podyab ki pa konn sa ki panse se lè fi an pa fè sèks li sere. Paske yo panse vajen an se yon twou. Yo konn menm ap chèche krèm nan vajen. Yo panse sa pral di yo si fi an pa fè sèks pandan yo pa la. Tandiske krèm ki konn ap sot nan vajen an, se lè fi a gen règ yo li plis parèt. Paske kouch matris fi an pral renouvle, vajen an ap netwaye tèt li pou kò l. Ki konsekans pa fè sèks souvan kapab genyen sou bouboun yon fi? Gen anpil moun ki te kòmanse nan fè sèks ki chwazi rete yon jou kote ke yo pran yon desizyon yo p ap fè l ankò. Oubyen yo p ap fè l souvan, yo fè l chak yon long peryòd swa pou yon move eksperyans oubyen pou yon bagay ki pase nan vi yo. Oubyen yo pa jwenn plezi yo t ap chèche a ladan l, ebyen jodi a, m vin di nou kèk konsekans oubyen kèk mit ki genyen sou kesyon sa. Si w te konn panse ke lè w pa fè sèks souvan se lè sa moun nan pi dous, ebyen se pa toutafè vre. Genyen anpil moun ki te konn fè sèks men ki kanpe l, ki panse yo kapab retounen vyèj ankò. Non, se pa vre! Yon sèl fason ou kapab retounen posede imèn ou, vijinite w, se fè yon operasyon ki rele imenoplasti. Lè w pa fè sèks souvan, sa kapab chanje anvi w. Lè w rete w chwazi fè sèks chak yon long dire, li gen dwa fè w pa janm sou sèks e pèdi sansasyon, l ap vin pa gen menm gou a. Si fi a poko nan laj menopoz e li gen anpil tan li pa fè sèks, bouboun nan gen kapasite pou l pèdi elastisite natirèl li. Sa ki kapab koz li vin ratresi. Lè sa a, penetrasyon ap difisil oubyen l kapab elaji tou, penetrasyon an vin pi fasil. Lè w pa fè sèks souvan, fason bouboun ou konn mouye a kapab chanje. Sa kapab rive òmòn yo vin chanje wi si w gen anpil tan w pa fè sèks. Ou gen dwa wè li fè bouboun ou vin plis mouye ke avan oubyen li mwens mouye. Lè w pa fè sèks souvan, bouboun ou kapab vin sèk. Gen anpil moun ki toujou panse lè bouboun yo sèk se yon bon bagay. Non, se pa yon bon bagay non. Bouboun ou sipoze mouye, si w ta remake li sèk ale lopital paske w soufri sechrès vajinal. Fòk mwen di w ke ou kapab toujou chwazi kanpe sou fè sèks, men yon fason pou kenbe bouboun ou an bòn sante, ou kapab toujou fè ti masaj ladan l. Gen anpil moun tou ki itilize mastibasyon yon fason pou kapab toujou kenbe kò yo an sante. Pa ret konsa pou bèl plezi w pou ap pase anpil tan san fè sèks si w pa gen yon bon rezon pou sa. Avan ke mwen kòmanse pale nou de remèd natirèl yo, tout fanm dwe konnen sa. Se yon vye pratik ki koz anpil enfeksyon vajinal. Kotèks se yon mwayen majorite fanm itilize lè yo gen règ yo pou akimile san k ap sòti yo. Men, anpil nan nou souvan bliye oubyen neglije san ki sòti yo se paske yo pa bon ki koz òganis lan mete yo deyò. Gen anpil fi ki pran plezi oubyen fè neglijans nan kite kotèks fè tout yon jounen sou yo, oubyen pran plezi fè tout yon nwit ak yon kotèks san yo pa chèche konnen èske sa bon ou pa. Banm di nou. San kap sòti nan kotèks yo se yon san ki pa bon wi li ye. Li pa ta sipoze antre an kontak ditou ak vajen ou aprè l fin sòti. Men kòm nou pa gen lòt mwayen nou kapab itilize pou anpeche sa, Nou oblije itilize kotèks yo men pa kont, fòk nou toujou kenbe bon prensip ijyèn yo. Kantite san chak fi bay lè yo gen règ yo a varye ant 40 a 70 mililit e sitou pandan premye jou règ yo li vini plis. Se sa k fè, kotèks yo pa gen dwa fè plis ke 3 a 4 èdtan sou yon moun paske, m te di nou sa deja, San ki ap sòti a se pa yon san ki pwòp. Afòs yo vin rete nan kotèks yo e vin imid paske yo fè anpil tan, sa kapab pwodui bakteri ki kapab koz ou vin gen enfeksyon vajinal ak demanjezon oubyen iritasyon nan vajen ou. Ou pa sipoze dòmi e fè tout nwit ak yon kotèks sou ou, paske tan somèy yo dire plis ke 3 a 4 èdtan, sa vle di li t ap nesesè pou leve nan mitan nwit lan e chanje kotèks ou. Gen anpil moun tou ki fè neglijans nan fè twalèt yo souvan ak benyen lè yo gen règ yo. Fòk nou fè twalèt nou souvan lè nou gen règ yo e chanje kotèks yo se youn nan bon mwayen pou kenbe kò a pwòp e lite kont enfeksyon vajinal. Men pa bliye tou, lè nou gen règ yo fòk nou evite an kontak ak dlo ki frèt oubyen nenpòt bagay ki twò frèt pou evite dismenore. Ann aplike bon jan prensip ijyèn yo pou n konbat enfeksyon vajinal. Men remèd natirèl pou bouboun ki gen movèz odè, règ ki gen move sant epi lè w retire kilòt ou, ou pran yon sant dwòl nan fouk kilòt la. Tizàn sa a tout fanm ka fè l pou kenbe bouboun li an bon eta. Si w renmen travay la, pa neglije lèse yon like nan videyo a. Ajoute yon ti kòmantè pou w di nou kisa w panse. Engredyan w ap bezwen pou resèt la se jiwòf epi dlo. Pou w kapab prepare l, W ap bouyi 10 grenn jiwòf nan 4 tas dlo pandan 10 minit. Mwen byen di wi, 10 grenn jiwòf nan 4 tas dlo. Aprè kite l tyèd. Bwè yon tas epi lave bouboun ou ak rès la. Fè sa 3 fwa pa jou. Toujou chofe l chak fwa w ap lave bouboun ou. Men yon lòt resèt natirèl ankò k ap rann bouboun ou pwòp epi frèch. Sa konn rive lè w ap fè sèks, ou remake gwo krèm blanch ki bay movèz odè. Sa konn rive tou, gen fi lè yo fin fè sèks yo pa ka respire sant bouboun yo, ebyen men solisyon an. Lè w fin gade videyo sa, sonje pataje l tout kote pou ede yon zanmi, yon sè w, yon kouzin ou jwenn plis konesans. Men kisa w ap bezwen kòm engredyan. W ap bezwen yon bè. Bè sa rele beurre de karité. Mwen panse ke anpil nan nou k ap gad videyo sa konnen l deja oubyen nou abitye tande pale de li. W ap pran bè a. W ap fè kèk ti boul avè l tankou ovil oswa mab. Mete yo nan frijidè si w genyen. Epi, avan w dòmi, mete yon ti boul anndan bouboun ou. Pa fè sèks pandan 3 a 5 jou epi w ap jwenn solisyon. M ap raple nou ke resèt sa rann bouboun ou fèb. Li ede w lite tou kont sechrès vajinal. Se yon librifyan. Li ede fi a byen mouye lè rapò seksyèl. Se yon resèt ke Afrikèn yo itilize anpil anpil. Lèse yon ti kòmantè pou w di nou kiyès nan yo ou pa t konnen. Mwen menm, mwen di nou babay, a la pwochèn.